youn nan prizonye ki libere yo. Se youn nan prizonye ki libere, pa anyen sa. Grèf pakè a k ap travay la, komisè gouvènman an avèk grèf pakè a k ap travay jisteman pou libere moun yo. Donk, w ap gade moun yo la. La, nou anndan prizon sivil Tigwav la. Nou anndan prizon an. Anndan prizon an. Se selil Okay la, yo menm ki ap kominike avèk komisè. Selil Miragwàn nan k ap kominike avèk komisè Eliot, donk ki ap voye mesaj bay komisè Muscadin, jan nou wè li a. Se selil Miragwàn nan, selil jiridiksyon Miragwàn nan ki Tigwav depi aprè 14 out. Nan, mwen nan prizon la, m gen nenpòt 30 mwa. 30 mwa depi lè yo arete m pou eskandal piblik. Se pa yon bagay mal mwen fè, mwen pa goumen, m pa fè zak e m pa fè ankenn anyen ki pa bon. Kòman w rele? M rele Pierre Richard Dumont. M pral gen nenpòt 30 mwa anndan prizon la. M poko pase devan jij menm yon fwa ditou ditou. Ki bò yo te arete w? Yo arete m Miragwàn. Ebyen dakò. Mèsi anpil, chèf mwen. Mèsi papa mwen. Vwala, se te nan selil Miragwàn nan, kèk prizonye k ap pale avèk komisè gouvènman Tigwav la, k ap bay mesaj a komisè Muscadin pou kapab panche sou dosye prizonye sa yo. Nou toujou nan lokal prizon sivil Tigwav la, ya, n ap gade.